Bon, finalman, li pa yon sekrè pou pèsòn. E jodi an la, nèg yo di egzakteman sa k ap pase. M vle pale de Shabba ansanm avèk D-Perfect. E desizyon an pran. Ekip pibliye yon lèt. Yon lèt ki di tout bagay. E de tout fason, nan emisyon jodi an, nou pral pale de jesyon imaj djaz. E yon maestro ki enpòtans yon maestro gen. Mwen se sa, se youn nan bagay Arly ansanm avèk Richie, de nèg sa yo, yo konnen kijan pou, alò nan djaz nouvèl jenerasyon, wi, de nèg sa yo, yo konnen egzakteman kisa, kijan pou jere imaj yon djaz. E se sa maestro Brutus petèt antanke yon ansyen, misye manke jere byen. E si misye te konn kijan pou l jere yon seri de bagay, m panse Zenglen pa t ap plonje nan bafon ke l ye a. Ou konprann sa m di w la? Gazzman bon nan sa tou. Gazzman, byen ke Gazzman pa yon maestro. Apre sa, gen de nèg tou, se pa rapò a lanmou ke piblik lan genyen pou yo, oubyen fanatik, oubyen mizisyen k ap jwe avèk yo gen pou yo, epi yo rete solidè, menm lè gwoup la ap pran gwo fwap, gwoup la ap plonje, moun rete konekte ansanm avèk yo. Men, kite m di n ke nan istwa mizikal ayisyèn, ok, istwa endistri mizikal ayisyèn nan, sa nou rele HMI la, maestro a li menm li okipe yon fonksyon santral, e sa nou ka di lidèchip gwoup la, se maestro a ki jere sa. E se li menm ki jere sa nou rele direksyon atistik gwoup la. Fas a kriz oubyen depa masif de mizisyen, oubyen aksyon kote ke gon dekonpozisyon jeneral oubyen plizyè etap estratejik, se wòl maestro a. Wòl maestro a, premyèman, se jere imaj djaz la ansanm avèk kominikasyon djaz la. Ok? E sa k fè yon nèg ki maestro, ou pa sipoze emotif. Ya. E se pi gwo pwoblèm anpil moun te gen ansanm avèk Shabba, paske Shabba li menm c'est un type très émotionnel. Il est très émotif, ce type. Ok? Ok, maestro a li menm li la pou l jere vizaj djaz la. An ka de depa yon manm kle, tankou D-Perfect se yon manm kle de la fòmasyon Ekip. E ke bwi a t ap kouri, rimè t ap kouri ke D-Perfect pral kite Ekip. Men Ekip byen jere sa. E maten an nèg yo soti yon nòt pou anonse tout moun ke D-Perfect pran poz nan djaz la. E sa m renmen nan nòt la, nèg yo asire moun yo ke djaz la pa vrèman afekte pa sa k pase a. Men djaz la ap kontinye vè lavan. Ok? Donk, jesyon imaj djaz la avèk kominikasyon, li gen pou rasire piblik ansanm avèk pwomotè yo, pou evite anilasyon kontra ki te gentan pwograme bagay sa yo, epi pibliye yon plan kominikasyonèl pou djaz la, ou konprann? Apre sa, youn nan bagay ke maestro a sipoze jere, se rekrite de nouvo mizisyen, ou konprann? Oubyen restriktire djaz la. Gen de deplasman ki fèt, ou konprann? Epi, asire yon sesyon de player, ou konprann, pou onore angajman imedya, ou konprann, fè apèl a dòt mizisyen eksperimante pou entegre gwoup la. Ok? Sa vle di, lè w ap fè apèl a de nouvo mizisyen pou entegre gwoup la, ou pral pase pa fenomèn odisyon, kote ke w ap odisyone mizisyen, nouvo mizisyen, oubyen lòt chantè, tankou Ekip la, ta sipoze lanse yon apèl a rekrite de jèn. Mwen menm ki te Shabba, paske sa pou Shabba konprann, al rele yon nèg ki ansyen la, non sèlman li pral koute w, e anplis, gon stabilite ki poko ka garanti si w pa gon bon kontra, yon bon kloz ansanm avè nèg la. Paske, m panse nan lòt kapsil videyo k ap gen pou soti, n ap gen pou n pale de sa wi, paske stabilite mizikal ayisyèn nan, li vrèman difisil pou garanti stabilite ansanm avèk mizisyen ki te la ansanm avan yo. Paske nèg la gentan gon pakèt eksperyans e nèg la pa nan stad kòmansman ansanm avè w. M ka pran egzanp, gen de jèn mizisyen ki kòmanse ak Shabba la, m ba n garanti, Ekip fonde avèk yo, Ekip ap kraze avèk yo. Nèg sa yo l ap difisil paske se de nèg ki sipoze trè rekonesan ansanm avèk Shabba. De menm ke Klass, w ap wè, youn nan konfyans ke Richie gen nan Klass, Richie mete tout nèg alèz. Sa vle di, se yon gwoup zanmi k ap fè biznis. E se sa Maestro Arly, dans un premier temps, pa t jere, Gazzman pa t jere sa tou, paske djaz sa yo, se de djaz ki konnen de twoub, anpil twoub nan lavi yo, nan lansman yo. Mizisyen kite, pakèt mizisyen kite, ou konprann sa m di w. Sa vle di, sa se youn nan bagay, fò gen alye. Donk, konsèy mwen pou Shabba se chèche de jèn chantè ki gen talan, vrèman talan, pou entegre djaz la, pou refè imaj djaz la, pou refè sifas ansanm avèk djaz la. Oubyen ou menm, bon, Shabba son bèt de sèn nan kesyon animasyon, men èske Shabba gen karism pou chante devan djaz? So, m pa pral di bagay konsa paske m pa konnen kapasite nèg la, so, il suffit ke li oze. Paske anpil moun, egzanp ke nou ka pran ki devan nou, se egzanp Arly Larivière. Anpil moun pa t wè Arly kòm yon chantè prensipal nan yon djaz. De menm ke m ta ka di si m ap pran yon eksperyans ki pi ansyen, m ka pran e, kòman il s'appelle? Banabe. Lè Eddy François kite Boukman Eksperyans, Banabe di li menm l ap pase devan gwoup la, l ap mete moun chante, l ap just pase devan gwoup la avè madanm li. E vwala men Boukman Eksperyans jounen jodi a. Donk se sa, se sa ou bezwen, se e rekritman epi restriktire djaz la. Sa vrèman enpòtan. Epi prezève yon koyerans lidèchip nan djaz la. Se sa Shabba sipoze fè. Prezève yon koyerans lidèchip se enpoze moun yo yon bagay. Ok, enpoze yon otorite a djaz la epi a piblik lan epi a mizisyen yo. Epi ou pral rantre nan katriyèm pwen an ki se linovasyon e relans. Se otomatikman ou fin fè sa, ou inove djaz la, aprè tout kriz sa yo, ou chanje direksyon mizikal djaz ou, ou di bon, men kisa m ap pran, pa egzanp, Nu Look se te yon djaz 100% konpa dirèk. Analiz sa yo, pa tout nèg k ap fè yo non. Se avè m di nou, mwen menm, m pa gen pwoblèm. Men m konnen 10 moun ki tande m, ou sipoze aprann yon bagay. Ok? Donk se inovasyon ak relans, se youn nan bagay ki enpòtan pou lè yon djaz ap desann oubyen tonbe oubyen lè gen yon kriz k ap ravaje yon djaz, sa se youn nan bagay. Ou fin pote inovasyon epi ou relanse djaz la. Ok? Lè Pipo kite Nu Look, monchè, bagay la te kritik wi pou Maestro Arly. Bagay la te kritik pou Maestro Arly. Epi, yo, misye deside la, misye chanje direksyon djaz li. Nu Look te yon djaz 100% konpa dirèk. Li mete djaz la, m ta ka di 80% love. E ke li mache. Estrateji sa mache. Ok, sa se youn nan bagay ki enpòtan. Donk, an kesyon maestro, an rezime, Le maestro, se sa nou rele kapitèn bato a. Responsablite l ap pran, se premye garanti mizikal djaz la sipoze kontinye. Djaz la sipoze jwe, onore kontra epi pwoteje mak ak patrimwàn gwoup la.